Bondye, Bondye m, poukisa w lage m konsa? Poukisa w rete lwen konsa san pote m sekou, san koute jan m ap plenn nan? Tout lajounen m ap rele w, Bondye mwen, ou pa reponn, tout lannwit m ap rele, m pa ka dòmi. Men, se ou menm ki Bondye, ou chita sou fotèy ki apa pou ou a, pèp Izrayèl la ap fè lwanj ou. Zansèt nou yo te mete konfyans yo nan ou, yo te fè w konfyans, ou te sove yo. Lè yo te kriye nan pye w, ou te wete yo nan move pa. Wi, yo te mete konfyans yo nan ou, yo pa t janm regrèt yo te fè sa. Men, se pa moun mwen ye ankò. Se yon vètè m tounen. Tout moun ap meprize m. Tout moun ap pase m nan betiz. Tout moun ki wè m pase m nan rizib. Y ap lonje dwèt sou mwen, y ap fè siy sou mwen, y ap di m konsa, Jan w te konte sou Senyè a, poukisa l pa delivre w? Si Senyè a renmen w, poukisa l pa ede w? Se ou menm ki te fè m soti san danje nan vant manman m. Se ou menm ankò ki te pwoteje m lè m te nan tete. Depi nan vant manman m, se ou menm k ap pwoteje m. Depi anvan m te fèt, se ou menm ki Bondye mwen. Pa rete lwen m konsa. Malè prèt pou tonbe sou mwen, mwen pa gen pèsonn pou ede m. Lènmi m yo anpil, yo sènen m toupatou. Yo tankou gwo towo bèf peyi Bazan, kote m vire yo la. Yo louvri bouch yo, ou ta di se lyon k ap gwonde ki prèt pou dechire m. Mwen pèdi tout fòs mwen tankou dlo ki tonbe atè. Tout zo nan kò m dejwente, mwen santi kè m ap kase, tout zantray mwen ap bouyi, fòs mwen ap seche tankou labou nan solèy, lang mwen kole nan fon bouch mwen, m santi m prèt pou mouri. Tankou yon bann chen mechan, yo sènen m. Bann mechan yo fèmen m toupatou. Yo kraze de men m ak de pye m yo. Tout zo nan kò m parèt. Y ap gade m, y ap veye m. Y ap separe rad mwen ant yo menm. Y ap tire osò pou rad mwen an. Y ap rete lwen m konsa. Pa rete lwen m konsa, Senyè, ou menm ki tout fòs mwen. Prese vin pote m sekou. Pa kite yo touye m ak kout nepe. Pa kite chen yo devore m. Wete m nan bouch lyon yo, delivre m anba towo savann sa yo. Ou reponn mwen, Senyè. M a di frè m yo tout sa ou te fè pou mwen. M a fè lwanj ou lè yo tout reyini ansanm. Nou tout ki gen krentif pou Senyè a, fè lwanj li. Nou tout pitit pitit Jakòb yo, chante pou li. Nou tout pèp Izrayèl la, adore l. Li pa meprize pòv yo, li pa fèmen je l sou soufrans yo, li pa rete lwen yo, lè yo rele l, li reponn. M a fè lwanj ou pou sa w fè nan mitan tout moun yo lè yo reyini. M a fè sa m te pwomèt ou yo devan tout moun ki gen krentif ou yo. Pòv yo va manje mezi yo kapab. Moun k ap chache Senyè a va fè lwanj li. Y a viv ak kè poze pou toutan. Tout nasyon va sonje sa Senyè a te fè. Toupatou sou latè yo pral tounen vin jwenn li. Moun tout peyi va adore l. Se Senyè a ki wa, se li ki dominen sou tout nasyon. Tout gran nèg sou latè va bese tèt devan l. Yo tout ki la pou mouri, yo tout ki la pou al anba tè, yo pral adore l. Jenerasyon k ap vini yo va sèvi l. Moun va rakonte istwa Senyè a bay pitit yo. Pitit yo menm, lè y a fè pitit, y a fè konnen jan Senyè a te delivre yo, ansanm ak tout sa li te fè pou yo. Amèn.